W ap dakò avè m ke koripsyon se youn nan pi gwo ènmi devlopman yon peyi. W ap dakò avè m tou, konbat yon kansè konsa pa ta dwe gen ni dat, ni jou, ni moman pou sa fèt. Men kite m mande w, èske w konnen kèlkeswa peyi ki vle konbat koripsyon toujou mete jistis li pi wo ke politik li? Peyi Brezil aktyèlman ap pase yon move moman anba pandemi an. Chak jou, yon bon kantite moun ap mouri malgre gwo efò k ap fèt ak gwo envestisman pou achte materyèl sanitè. Malgre tout panik sa yo, aparèy jistis la pa kanpe. Lajistis nan peyi Brezil ap travay san pran souf nan lit kont koripsyon an. Nan lide pou fè fas ak pandemi an, pouvwa federal peyi a gentan depanse plizyè milya dola pou ede eta yo ak vil yo reponn ak bezwen popilasyon an. Men jan n te anonse l la, kòm koripsyon an se machin anti-chanjman, jistis peyi Brezil sispèk gen fwod nan fason depans yo ap fèt, epi deside lanse yon operasyon dekonsè ak lapolis. Nan yon ti tan ki pa twò long, n ap ba ou kèk rezilta ke operasyon sa a li menm li deja mennen. Rete branche. Bonjou bonswa tout moun, se Espas Kominote ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Nou espere w ap pataje l lè w fin gade l. Pa bliye sitou abòne avèk nou pou rete konekte. Konsa, chak videyo nou lage, se ou menm k ap jwenn li an tout premyè pozisyon. Jan nou te anonse l la, isit nan peyi Brezil kontrèman avèk lakay nou an Ayiti, lajistis nan lide pou konbat koripsyon ap travay maten midi swa. Pandan pandemi an, gouvènman peyi Brezil envesti dè milya de dola nan lide pou konbat kowonaviris lan. Kòb sa yo ale nan eta yo epi nan vil yo. Men lajistis peyi Brezil remake gen fwod k ap fèt nan fason kòb yo ap depanse, konsa, de konsè ak lapolis, lajistis deside lanse yon operasyon. Nan kad operasyon sila a, nan eta Rio de Janeiro, lapolis federal te debake kay gouvènè eta a nan ide pou gade èske gouvènè eta a li pa nan fwod. Yo pote ale anpil dokiman gouvènè a, yo sezi telefòn gouvènè a ak telefòn madan gouvènè a. Gouvènè eta a, ki se Wilson, nan yon konferans pou laprès voye jete byen lwen ide ki ta fè kwè li ta nan fwod e l pwofite pou l di gouvènman an ap itilize polis federal pou entimide advèsè l yo. Sa k rive a pral rive lòt gouvènè ke yo konsidere kòm ènmi. Kote nou dwe goumen kont fachis sa a k ap etabli nan peyi a, kont nouvèl nòm diktati pèsekisyon sa a. M p ap pèmèt sa rive joukkan dènye jou m nan. Ke malerèzman prezidan sa a m te ede eli a tounen yon diktatè pou Amerik Latin nan. Nan yon konvèsasyon prezidan Brezil la te gen ak kèk fanatik li, yo te pwofite mande l kisa l panse de operasyon polis federal mennen an e pwofite pou felisite polis federal. Kòm repons, prezidan peyi a, mesye Jair Bolsonaro, pwomèt ak fanatik li yo, toutotan l prezidan, ap gen plis operasyon. Vai ter mais. Enquanto eu for presidente, vai ter mais. Isso aí, Bolsonaro. Kèk semèn aprè, kote prezidan peyi a, Jair Bolsonaro te di ak sipòtè l yo, toutotan l prezidan ap gen plis operasyon, polis federal mennen yon lòt operasyon nan eta Para, kote gouvènè eta sila a gen gwo akizasyon sou do l kòmkwa l ta nan fwod nan kantite aparèy respiratwa l ap achte nan lide pou konbat kowonaviris la. Yon lòt bò, gouvènè eta a fè konnen li pa nan fwod e l ale pi lwen pou l di eta Para se eta ki achte aparèy respiratwa yo a pi bon mache. Gouvènè Para a di, konpare komèsyalizasyon menm pwodui sa a ak vant menm pwodui sa a pa antrepriz nasyonal yo, Para peye pa l yo mwen chè. Malgre sa, yo t al chèche rès pwodui sa yo, men pou kounye a, poko gen yo disponib. Não há neste momento qualquer prejuízo financeiro.